l, pafwa m te mèt ap joure l vòlè, m pap kite l menm. Sa li pa vle li l ap wè. Se li l ap wè, jan m renmen ti nèg la, m renmen l, m renmen l. Jan m renmen l, m pa ka kite l vre non. Pafwa m te mèt ap fache, lè te joure avè l m ap rete. M renmen ti nèg la, m renmen l. Jan m renmen ti nèg sa. Kati! Kati! Sa w ap regle anndan m pa janm wè w. Vyen m pale w. Ou menm toujou w ap vin rele m? Enben se nou de ki la, si m pa rele w kiyès m pral rele? Men sou tab la pou ale, ou pa renmen fè manje w. Hey! Ala granmoun visye papa, papa manje tout manje a. Papa m ap di visye a, kon li vini m ap di sa. Kon li vini m ap di l te di visye. Chita la pou nou pale. Ou konnen li pap fò. Ok. Sa w di? Banm di w yon bagay. Sa w panse de zanmi mennaj mwen an? Kiyès? Sa m te rankontre lè m t ale nan mache a, sa m t ap pale avè l, sa m te rankontre sa avè l. Ah, mesye a. Koulè. Li pa mal non, sèlman m wè l yon ti jan maje, men m pa wè mal non pli. Ou pa renmen? So, kòm papa pa la kounya, fè ta fon ti deplase, n al kote yo, n al wè pou nou pale. Ou konnen papa pa vle pou nou fè renmen, bagay sa yo, m toujou pè. Non, e pa sa m di w. Si w ap sere pou mwen, m ap sere pou ou, ou konprann? Nou ka fè afè nou an kachèt, papa pa bezwen konnen. Papa ap konnen wi. Sa k vle di sa? Papa ap konnen. M pa ta renmen pou papa konnen nou nan renmen. Pero sa k vle di sa? Si se pa ou k di sa. Oswa yon moun deyò ki ta di sa si yo wè nou. Ou konnen. N ap fè pridan. N ap fè pridan. Ban m montre w, gade bèl ti foto m pa mennaj mwen. Ou pa ta renmen foto yo konsa tou? Wi. Ou pa wè? Gade, ou pa wè? Lè t ap bwè ti bagay, ou pa wè? Si w avè zanmi m, kwè a nou de a, n ap sere pou w pa konnen. Wi, m ap sere pou w ap sere pou mwen. Veye w wi love. Veye w paske m tout jounen m konn di konsa m pral di papa m veye si e nan bay nan may w ap kenbe m apresa pral di Non, m pap pran nan plan. Paske si w pa di papa m afè sa m ap fè, m pa ka di papa sa w ap fè tou. E pou sa m rele w la, kòm papa pa la kounya, nou ka fon ti deplase n al wè yo. Wi, ok dakò. N a prale? N a prale. Ou serye? Serye. Ou pa di sa non. Ou wè kòman m ap ba w bèl ti pawòl? Mwen di w m pap di sa. Ok. Talè. Ban m rele Woulio, ban m rele Woulio pou mwen kote li ye. Woulio! Ki bò w ye la papa? M bezwen w menn. Ah, ok, ok, men nan lekòl la, moute. Men la. Men sa n ap fè, Kati? N a prale? Ah wi, n a prale, men avan n ale fò nou achte ji mete la pou papa wi, Flo. Men non, ann ale kounya lè m vini, n ap tou vin ak ji a, n ap tou mete la kounya. Lè papa pa n ap di papa e ji a nou t al achte pou li, paske li manje, li pa bwè ji. Ok, dakò. N ale? N ale. Bon, mwen pran valiz. Bon, w ap mache san valiz ou menm? Mwen menm, Ay fè yo rale valiz nan menm. Tout di nou valiz. Sa k pral rale? W ap mache san valiz? Wè sa? Non. Ey, Kati sa w wè m bèl? Ou bèl. M ka ale konsa? Wi. Gade, gade pwen pou m, gade pwen pou m. Ou bèl, ou pi bèl pase w. Wi, m konn sa. M konn sa. M ale. Waw, sa m mare Sonson jodi a mesye. Jodi a e jou pou n pran lari menn. Mare misye jodi a. Sa kap pase Sonson? Sa. Lavi pa di w kote l ap lage w. Sèlman prepare w. Istwa sa tris, men se verite. Gade m wè si m Oh, pa misye ap vini. Ou kite pou m di w kite m pa konn chache yo nan zòn nan li fè. E talè m ap voye je m ba w, m ap voye je m ba w, m ap chache w wi menn. Sa k gen bon, mwen jodi a pou m pran lari menn, sa k pase? Bagay kontwòl m konsa. Ah, jodi a fò m gen kontwòl mwen sa pou m pa pran lari. Ki sa m kanpe la menm? Lè te di m kite medam nan m pa la Yo, medam sa yo fò nou gen yo papa, paske medam yo twò anfòm papa, medam sa yo fò nou gen yo menn. Fò m pran lari jodi a. Sa ka di, jodi a, jan ye, jan ye fò m wè medam yo. Fò m gentan di monchè. M a di sa vin chita la pou m ka wè ou pou fè m kanpe la paske m anvi wè w. M pa kache di w jodi a lari a pou nou ye papa. Oh! Fè 10 papa. La menm. Poze m fò m jwenn medam yo. Se pa la ti fanm non sèl jou papa. Tankou si moun pa la avè m deja yon moun te kontan wè deja. Pa di m. An menm tou, menm ke mwen pa m nan pa vle kanpe pran pawòl, men kanmenm fò m bon paske se jèn k ap rive sou li. Sa pou di se ou nenpòt sa l ye li menm k ap jwenn li. Ah monchè bon m di w, mwen poze w ap wè. Wè menn, nenpòt jan sa te ka ye menn fò m gen fanm sa, menm ke te gen mennaj li. Ah monchè menn, dam sa m anvi wè tout. E Bondye ap banm fòs. Ah, se yon patnè k ap vin la, mwen tande nou pa sou mennaj li. Yo, sa gen la patizan? Enfòmasyon n ap mande a. De kisa? M pa jounalis m ap mande enfòmasyon. De kisa n ap mande enfòmasyon? Nan sitiyasyon nou ye a te ka ladan tou. Wi, di m sa yo. Se legal ki gen nan zòn sa. Mwen konnen pa twò. Aprann konn ki moun w ap livre kè w. Mwen pa di m ki medam, menm si m te konn ki medam, m pa konn ki medam. De medam menm ki ret nan zòn nan la, se yon granmoun ki ret anba menm. E pa yon ti blak avèk yon dominiken an demi wouj. Ah monchè ou jwenn koze a wi menn. Ah medam sa yo baz li pa fasil non men ou konnen gen nèg la gen nèg ka met gran may la pou wè jan ka jere sa non. Oh ou konnen menn depi ou konn pale a medam ou pap pèdi sa non menn. Pèdi sa non e gen moun pa ka travay san anyen menn e papa medam sa yo baz yo dwòl anpil wi menn. Ah monchè granmoun nan pa soti li li ou mèt zòt non menn depi wap met kontwòl sou yo ak tout bagay posib. Ya pa gen cho menn si gen baz gen nenpòt baz ki gen la fèm konnen. Ok map fè w konnen men lojikman fò w ta ban m enfòmasyon de medam yo men. Bon bon enfòmasyon m ta ba w ye medam yo la se nenpòt lè la depi w sou sa depi ou banm bras mwen m pap travay san kòb depi ou banm bras epi ya m pral parèt la m ap lage w devan an m pale avè w. Ou te di m depi m ap sou ou pa gen sa mwen m pa pwoblèm non men. Ou pa chalè menm pa chalè menm nenpòt sa k genyen w ap fè m konnen banm ba w nimewo telefòn mwen. Ok lè ou te fè sa pou mwen paske l ap bon mwen anpil. Ok. Yo m pa kache di w depi nou gen kontwòl medam yo apa tout bagay ap soti byen pou ou nèt. Ah monchè. M ta swete sa sèlman. Men nenpòt lè w a banm. Respè. Kote sou wi mafya. Gade. Ou kwè sa ka ye nou. Ti nèg la bann nou. Ap gad pou nou wè si misye ap bann nou, si n ap genyen nou. Yo, m t ap kontan anpil wi jodi a m ta kwaze a medam yo. Medam sa yo fò m gen kontwòl yo apa. A jodi a n gen biznis sou men nou kite l pou nou ka kwaze a medam yo. Fò m di w men m te gen plan pou m soti men paske m ap panse a medam yo men m oblije rete pale men. Kout kout deja. Oh, sa pa fè sa non. Sa ou menm ap w al chache kot nèg yo ye la kounya la menm paske yo gen nimewo m depi yo banm bri pou m chache yo pou m fè yo kout wè medam paske medam sa yo m ap fè kòb a medam yo kanmenm jan ya. La m te wè nèg yo m gade m wè si m pa wè yo la nèg yo pa janm konprann m yo la m pa wè nèg yo kote m pral fè kòb sa la la m pa wè nèg yo fò m chache chache kote nèg yo la non m wè yo pa moute waw m pa ka wè nèg yo non. Epi sa map fè la? Kijan map genyen sa la? Epi fòm bon sou nèg yo wi, depi nèg yo banm bouch telefòn fòm bon sou yo. Lapli pa di w kote l ap lage w. Oh! Medam yo vrèman vre men. Sèlman prepare w. Istwa sa tris, men se verite. Wouyy! Ey! Ou pa jwenn de mesye nou te jwenn sou plas la? Wi. Genlè yo k ap vin la wi. Nou gen move chans. Nou gen move chans vre wi, men mesye ap vin la wi. Mwen m sezi. Lòt la te gentan mande nimewo telefòn mwen, mwen m pral. Mwen m ap sou. Oh, bèl medam. Bonswa, bèl medam. Kòman w ye? Nou menm tout kote nou ye, fò nou parèt. Mwen gentan konn sa vle di. Move chans nou la, nou kanpe n ap pran ti fò nou gentan parèt. M kanpe la m ap pran ti m gentan parèt. Anben, genlè se chans mwen ye. Chans ou. Genlè se chans mwen ye. Paske m fè anpil rechèch ap chache w. Toupatou mezanmi, nou sou plas la, nou la, n ap parèt ti lonbraj nou. Ou renmen m? Poukisa ou renmen m? Menm ki van pou wè bò isit la. Oh! Enben l ap difisil wi. Sa fè l ap difisil? Anpil. Poukisa w oblije mete l difisil? L ap difisil. Pa di sa cheri, paske mwen menm avèk yon moun ki renmen w pral fè l difisil paske renmen sot nan syèl. Renmen sot nan syèl? Mwen m pa kwè nan renmen. Sa fè sa. Paske m pa kwè nan renmen. Ou pran kou deja? Ou pa ti moun pito pou tire. E vre? Ebyen ou wè si w pran kou nan renmen, mwen menm se dènye moun. Se moun pa w la k ap fè w pran kou. Oh, moun pa m la? M toujou pou moun pa m nan m p ap sispann rete. Cheri, m gentan di sa deja. Monchè ou konn renmen tout nan syèl. M pa ka pa renmen w paske Bondye voye m. Ou renmen l? Wi, Bondye voye m. Renmen men m pa renmen w. Sa fè w pa renmen m? Ou pa nan sans mwen. E vre. E poutan mwen menm m nan sans mwen. Ou pa nan sans mwen, m di w m pa renmen w. Pa fè sa. Men lè fini tou, an m di w. Chak kote m wè m fè, m wè w toujou la. Cheri, ban m di w. Ou wè pandan ke w ap pwofese m nan, sa ki ta plis nesesè pou mwen, fè m gade w nimewo telefòn. Fò gade nimewo telefòn mwen. Hey, ou ta pri m. Enben telefòn sa, se ou ki achte l pou mwen menm. Sa bon, pwoblèm cheri, m te ka achte yon telefòn pou ou. Ou te ka achte yon, ah, sa k pi esansyèl la, lè w achte yon telefòn pou mwen, m ap ba w nimewo telefòn nan. Wi. Men sa pwoblèm nan cheri. Èske kijan m ap ka fè wè pou m ka ba w telefòn nan? Kanmenm fò m gen yon nimewo kontak pou m ka pale avè w paske m pa wè w souvan. Mwen menm se yon pinèz ou ye, chak kote m pase ou toujou pase. Ou ap rankontre avè m ankò. Wi. Lè w rankontre avè m, w ap remèt mwen telefòn nan, m ap ba w nimewo telefòn nan. Mwen se yon demon wi, kote m fè w la? Se pa demon non cheri, èske lanmou m nan gentan konekte avè w la? Gen lanmou toujou? Wi gen paske n ap viv. Ou serye la? Kòman m fè la seri cheri? Bon mwen menm. Ooh, franchman mwen pou mwen pa gen lanmou ankò. Ok, cheri ban m di w wè, depi m konnen m ap viv, se jodi a m ap resi viv yon bon vi. Oh. Premye jou kè m kontan konsa paske mwen pran vi. Oh. M resi wè sa m pa wè nou ka renmen. Poukisa cheri? Paske m pa renmen w, m gen mennaj deja. W ap fon jan kanmenm pou m gen mennaj deja. Mwen gen mennaj deja. Bon cheri, ke ou di ou pa renmen m, ou di m ke ou gen mari deja, pa vre? Mwen gen mennaj. Ou gen mennaj deja, pa vre? Cheri, m pa gen pwoblèm avè w. Menm lè ke se a 5% ou fè m konfyans, w ap wè lanmou m te gen pou ou a. Wouyy, ou twonpe! Mwen gen mennaj deja, m pa ka renmen w ankò, m pa ka avè w ankò. E ou menm, wè m te mande w 5% e ou menm ki pral ogmante plis. Ou pa wè mwen ki te manke nan vi. Bon, yon ti bagay, poukisa gason konsa? Nou mèt gen madanm lakay nou, swa nou gen mennaj nou, depi nou wè yon fi nan lari nou toujou ap kanpe, poze kesyon, ap bay pawòl. M pa konn si lòt gason, si lòt gason yon fason, men jan m ye a konsa wi, paske lè si m te gen m pa ta pral kanpe sou li. Kounya sa w ap di m nan la, lè w jwenn yon lòt pi devan se menm bagay la ou pral di. Non cheri, m pap janm fè sa. E m pa tap, si m tap se te m pa tap janm ba w matlòt. Banm banm nimewo a. Non. Bon m di w non, poukisa lè w gen telefòn nan nan men w, w ap fè m konnen. E kijan m ap fè wè w? Menm jan w konnen jodi a, konsa w konnen banm nimewo a. Se vre cheri? Wi. Gason konsa. Epi tou m pa ka fè anpil tan pale avè w la non, e pa anvi m pale. Kisa w vle? Mwen te mande w nimewo telefòn ou, m pa t deside jodi a, m pa konnen si sa p ap deranje w pa se konnen. Bon m di w non. M di m gen mennaj deja mwen ba w nimewo telefòn. Sa va wi cheri, si w ka ban m nimewo a ban m. Epi ou menm n ale, e pa pale nou te vin pale, n ale. N ale. Oh Jezi. Oh Jezi. Yo menm, ti dam nan menm k ap ban m pou ji m bay men a ti frè a menm. Ah, mwen medam yo kanpe sou fè. fè siy pou nou, wi. Yo, men ti nwa, ti nwa menm, m pa konn kisa m gen ak ti nwa menm, yo. Men kanmenm, li di m konsa pou m achte yon telefòn pou l, lè m achte telefòn nan, ke l ap ban m nimewo a. Men kanmenm, m ap fè sa, men paske ou gentan konnen depi w yon moun, fò w fè sakrifis. Monchè, ou gen plis espwa pase m, men imajine w menm, imajine w menm, lòt la pa vle m pale a lòt la. Chak lè m mande l nimewo l, li pa vle. Ann jete nou non. Li ta domine m anpil, li pa vle. Ah, pou menm non, menm la pou mwen menm wi. Ah, mwen di nou mwen sa la, mwen te m pwopoze la, fò m mache twòp wi mwen. Ah. Kòman w ye? Sa etone m anpil depi nou fèk rankontre w la. Vin bò isit nan lonbraj la. Ay, ou konnen, depi m te wè w la, sa, ou pa bay mwen panse se yon bagay sa pa ka lave soti. M pa konnen. Kay papa nou prale, kòb sa n ap fè m pèdi ap fè m pa pèdi. N ap fout bat ou. Nan dòmi. M ap kraze w. M ap fè tout dan nan do w. Ti rasin. E ti sanzave sa, sa l ap di, ou konèt li? Mwen konèt ti soumoun nan wi. Yon ti vòlò wi k ap mache. M pa renmen jan misye, m pa renmen jan misye eksprime l la. An okipe w. Bon, de tout fason, de tout fason, m ta renmen mande w kòman sa te ye pou ou pou tout semèn nan. Mwen m pase semèn nan entèl. Konplètman m ap panse avè w. Aprè ou te fin ale, m te vin al lakay ou, ou di papa w t ap pale, ou te di ou pral, ou pa t ap di papa w sa, m pa kwè. Men tou, m pa t gen nimewo w pou m te pale avè w, pou m konn kòman w ye. Men aprè sa, m ta vle w ban m nimewo telefòn ou pou m ka pale avè w. Leve la men. Gade. M byen kontan. Bon, èske, kòman m ap ka fè pou m rive lakay ou? Paske m se yon moun m pa renmen fè anyen an dezòd. Èske ou ka mennen m lakay ou? Èske m ka al vizite w lakay ou? Si yon jou m bezwen pale yon bagay enpòtan avèk ou, èske m ka al lakay ou? M wè figi w, vizaj ou pa bay pou yon moun lari, vrèman jan w te di papa w ap kale w, e papa w pral di papa, jan sè w la ye an, se ke w se yon moun de paran, e trè bèl jèn fi kon ou menm, m pa kapab wè se nan lari sèlman m ap pale avè w, m ta vle fè pou ou, prezante m devan paran w, pou m kapab mete sa pou yo pwòp. Papa m ti jan anmèdan, ti jan degoutan. M ap pale avè l pou l eseye konprann mwen, m ap di l, paske m ap di l m p ap fè bagay lari, bay. M ap di l sa, m ap di l konsa e mwen gen moun k ap pale avè m, m ta renmen prezante l, m ta renmen vin avè l nan kay la. M ka jere ti sa. Menm si papa w ta nenpòt jan, m ka jere sa. Wi, te gen moun nan menm li ye. Kisa? Jan papa m chache tenis sa yo k t al avè l? Wi, papa, pase lè l parèt la, m pran grenn tenis sa, m kwè se tenis pa m nan m pran, opoutman pa gen moun nan. Jan papa m jwe pou tenis sa, pou mwen wè ke la konnya pou m al ak tenis sa, pou m al ak tenis sa lakay. Oh, oh, men sa n ap fè. M prale, epi m pral ak tenis la, epi m ap sere l yon kote, epi annapre mwen pral chache l, pou m montre granmoun nan. Ou pa ka, ou pa ka jere sa. Granmoun sa, jan granmoun sa frajil la, kòman m ap fè? Kòman m ap fè atak tenis sa lòt bò a menm pou m montre granmoun sa? Non, men n ap veye lè l pati, lè l pati, lè l al nan jaden. Lè l pati l al nan jaden, epi m ap chache sa, m ap sere l anba kabann nan, konn anba kabann nan, li al chache tenis la. Bon, je l chache anba kabann nan deja, l ap konnen se yon moun ki mete l la, paske l chache l anpil, li va jwenn li. N ap mete l nan yon blòk. Non, men kòman n ap fè? W ap antre, w ap remèt kite lis la nan men, w ap di mete lis la, mete sa, m pa fè sa. Non, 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 granmoun nan, non, jan granmoun sa la fè sa, ou vle pou granmoun sa al kraze m anba baton? Men nenpòt jan sa ye, fò w remèt tenis la. Granmoun nan ap chèche tenis la pou li. Non, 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 m ap vini. Djòl dan granmoun nan. Wi, m leve kouri, epi lè m rive lakay la m wè sa. Men n ap chèche yon mwayen pou. M pa ka rete non, paske si mwen ta pral voye nou achte, n a pral pale anpil, lè nou wè nou se kontan. M konnen w sot di m papa w pa la, se achte w pral achte bagay pou li. Wi, se yon bagay mwen pral achte. Wi, li pa la, men si li parèt, li vin pale nou la. N a pral di konsa. Bon, men si li gentan parèt la, nou sot kontan, n a pral di nou soti kontan. Bon, m panse m te pran jounen an bò kote w. Paske w atire m nan lespri mwen. Depi m te fin wè w la, m pa dòmi prèske. Tout sa m ap fè, se non w m ap site. Kati, Kati. Ou rete, ou grave la nan lespri m. Kisa m ka fè pou m genyen w pli vit ke posib? M prè pou m fè sakrifis. Mwen prè pou sa k genyen. Wi, n ap fè l se paske se bay sa yo. M pa ka deranje w si w di w pral ale. Kisa n ap fè? M ap al ansanm avè w. Non, non, non. Dezole anpil. Ale t ap jete nou. Ale t ap jete. Ale.